Avèk eksperyans ke m fè nan machin lokasyon, eksperyans ke m fè nan machin m achte, sa vin fè ke mwen prefere machin. Bonjou bonswa tout moun, jodi a se yon reyèl plezi pou nou la avèk ou, nou prezante yon nouvèl epizòd sou seri ti videyo nou abitye lage yo, kote ke semèn pase pi wo, nou te inisye yon seri kote nou t ap fè yon analiz konparativ ant machin a lwe pou fè Uber e machin achte pou fè Uber, e nou te di nan fen seri sa a, n ap vin di kilès ladan yo ki prefere nou. Semèn pase pi wo, nou te kòmanse avèk machin lokasyon. Fòmèlman, nou te di men ki avantaj ki gen nan machin lokasyon, men ki enkonvenyan ki gen nan machin lokasyon. Semèn pase a, nou te pale de machin achte, nou te di men ki avantaj ki gen nan machin achte e ki enkonvenyan ki gen nan machin achte. Kounye a la, kounye a la, de fason, nou pral pale dòm a òm pou nou di w reyèlman, ant machin a lwe pou fè Uber e machin achte pou fè Uber, kilès ladan yo ki prefere nou? Se yon ti epizòd k ap yon ti kras long, men pran pasyans kote ke m pral eksplike w eksperyans pa m avèk machin a lwe, eksperyans pa m avèk machin achte, e apre sa m pral di w kilès ladan yo ki prefere. Mwen antre nan Uber an 2021, kote ke travay kote m t ap fonksyone a te ban m vakans. Epi nan menm peryòd la, m di, en, olye m al chita pandan vakans sa a, ban m pwofite jwi peryòd sa a pou m tou lwe yon machin pou m fè Uber pou m wè kijan Uber fonksyone. Paske, alepòk, m te gentan gen difikilte m t ap rankontre nan konpayi a, epi m te di, en, fò m ranje soti m nan konpayi sa a. Epi de la etan, m ale, mwen lwe yon machin nan men yon patnè m ki t ap lwe machin alepòk, ki se te yon Fiat Mobi, yon ti machin tou piti, men konpak. Epi de la etan, misye lwe m machin nan pou 400 reyal pa semèn. M pran machin nan, m ap fonksyone nòmal. Depi nan 2 premye semèn mwen lwe machin nan, mwen gentan ap fè anviwon 2000 reyal pa semèn. Pa egzanp, lasemèn, alepòk m potko fò bagay sa yo. Lasemèn, m konn ap fè 200 reyal pa jou. E lè wikenn, m konn ap fè 1000 reyal nan yon wikenn. De vandredi a dimanch, m ap fè 1000 reyal e chak semèn, nan mitan semèn yo, m ap fè 200, 200, 200 reyal. Kidonk, nan 2000 reyal ke m fè a, apre m fin retire ti kòb gaz, kòb machin nan, mwen rete yon bon valè lajan nan men m. Kòb konpayi a pa t ap peye m, konn ap peye m pa mwa, mwen fè l nan Uber pa semèn. Alepòk, m te konn ap touche 900, si m pa rate jou, si m pa rate jou, m konn ap touche 900 reyal alarigè 1000 reyal. Pandan ke nan Uber a, m konn ap fè kòb sa a nan yon semèn. Plis ke sa nan yon semèn. Konprann? M vin fè yon kalkil, m di, en! Si m ap peye yon machin 400 reyal lokasyon, m pa ka pa peye. Pandan ke nan mwa a, m ap vin peye 2200 reyal lokasyon. Pandan ke m gen posiblite alepòk, non m clean, bagay sa yo, gen bank ki t ap ofri m pou yo ta achte machin pou mwen. M di, si m achte yon machin, m bay yon enstitisyon finansyè finanse yon machin pou mwen, m ap gen posiblite non sèlman pou m peye machin sa a fasil pa mwa, e si m vle, m ap ka peye l kenpòt 2 mwa menm, 2 fwa pa mwa, paske kantite kòb ke m t ap touche a t ap pèmèt mwen fè sa. Epi de la etan, m pa konnen, m fè anviwon 4 a 5 mwa nan avèk machin lokasyon an. Epi nan menm peryòd la tou, pandan m ap travay, m te toujou ap chèche m wè ki machin ki pi adapte avè m. Men ou konnen alepòk m pa fò nan koze chwazi machin, bagay sa yo. M ap chwazi machin pou koulè, pou koulè, pou fòm, pou bagay sa yo. Epi chak machin m gade, m di a sa m pa renmen l. M gade sa, a sa m pa renmen l. Sa kwochi. Sa limyè m pa renmen jan limyè a fèt la. Epi se nan konsa, m vin tonbe sou yon Ford Ka. M di kèt, gad yon machin, machin nan bay, epi m fè ti rechèch sou li, m wè di a Ford Ka yo ekonomik, bagay sa yo. M di a pa gen pwoblèm, m ap tcheke yon Ford Ka pito. Nan premye konsesyonè m ale pou m achte machin nan, premye machin ke m wè se egzakteman machin ke m te reve a. Yon Ford Ka wouj. M renmen koulè machin koulè wouj. Epi, de la etan, moun yo rele m antre, bagay sa yo, di m men kijan bagay sa yo. Yo montre m lòt machin ki gen anndan an, sa pa enterese m, paske m te gentan konnen se Ford Ka m te vle, m jwenn egzakteman machin ke m te vle a, nan jan m te vle l la. Yo di m fè tès, m start machin, gade pou m wè, bagay, kijan m te ka gade yon machin. Gade koulè, gade limyè, gade dèyè, leve kapo, teste è kondisyone. Se bagay sa m te ka fè alepòk paske m pa t konn anyen nan machin vrèman vre. Epi yo di m, gen yon bank ki prè pou l finanse machin nan pou mwen, men a kondisyon fò m peye 10 pousan nan kòb machin nan. Alepòk, m te gen posiblite, m peye bagay sa yo, epi m te gen lokasyon nan men m toujou. Mwen di m ap remèt machin lokasyon an paske alepòk mwen te gen, mwen te al fè acha machin nan. Li te gentan nan 3 zè a 4 è de laprèmidi. M di ale tan pou m al lakay mwen. Pou m remèt machin ki nan men m nan. Pou m retounen vin pran machin sa l ap gentan twò ta. M di nan demen m ap vin pran machin nan pito. Epi nan demen, mwen pran Uber pou m pran machin ke m achte a. Mwen mete l lakay mwen. E ke mwen pran machin ke m te lwe a. Mwen pote l bay lave. Epi mwen remèt machin nan. Jan yo te ban mwen l lan. M pap ba w manti, m debake nan bren avèk machin mwen, machin bèl, byen nèf, bagay. Li pa t 0 kilomèt, men se kòmsi se yon machin ki semi nèf. Paske se mwen ki te dezyèm pwopriyetè machin nan, premye moun ki te woule l la te woule l yon ti kras, petèt yon 30 mil kilomèt sèlman li te gentan woule ladan l. E ke yo ban m machin nan, gade, mouch pa poze, m trete machin mwen kòmsi se te pitit mwen, m chanje lwil, m chanje lwil, tout sa machin nan mande pou fè, m fè yo ladan l. Epi bon lè konsa, m te ka gon 2 mwa, 2 mwa, 3 mwa machin nan, machin nan kase bwat vitès. Pandan m t ap fè kous konsa, m pral chèche yon pasaje, epi m ap eseye antre vitès, m gade m wè se twazyèm sèlman k ka antre, rès yo pa kapab. La menm enstan, mwen solisite asirans lan, mwen mande pou yo voye yon remokè pou mwen, pou yo remoke machin nan pou y al mete l lakay mwen. Devan lakay la, te gon garaj. Se premye fwa m pral fè konesans avèk sa yo rele mekanisyen. Avan sa a, se te ti chanje lwil, ti chanje ti bagay, bagay senp. Misye mande m 2000 reyal pou l chanje bwat vitès la pou mwen. Mwen menm ki pran mekanisyen pou levanjil, se la a m pral fè konesans avèk metye sa a yo rele mekanisyen, kijan gen raketè nan bagay sa a. Misye mande m 2000 reyal, m di, a, chèf la, ou pa ta ka fè yon diskont pou mwen? Misye di, a, li p ap kapab. M di, a, men pa gen pwoblèm, m bezwen machin nan pou m woule bagay sa yo, men 2000 reyal ou, ranje machin nan pou mwen. Misye di, men demen m a vin pran machin nan. Demen m pase machin poko prè. Apre demen m pase machin poko prè. Apre apre demen m pase machin poko prè. Misye ranje machin nan sou yon semèn. Machin nan fè yon semèn nan men misye. Erè pa m. Aktyèlman, si machin, si m te gon machin konsa, bon, m gon machin konsa. Si yon machin ta ban m menm pwoblèm machin sa te ban mwen aktyèlman la, m pa t ap depanse plis pase 800 reyal pou m ranje machin nan. M t ap just achte bwat vitès mwen, epi m bay yon garaj, yon m pa konnen, yon mekanisyen mete l pou mwen. Men alepòk m pa t gen konesans sa yo. Se la, konprann mwen, konprann mwen, ou pral pi devan ou pral konprann pou ki rezon m pral fè chwa mwen di m fè a. Mwen pran machin nan nan men misye, mwen kòmanse ap travay nòmal. Travay, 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 travay. Epi gon bon lè pandan m ap sot nan travay kote m te ye, travay ofisyèl la, e pa t nan Uber. Monchè m al sote sou yon kawoutchou kamyon ki te sou wout la. Gade m vòltije kawoutchou a, gade machin, defans machin kraze, bagay sa yo. La ankò, m te gentan gen asirans, mwen solisite asirans mwen, mwen mande pou yo ranje machin nan pou mwen. La ankò, machin nan pran 2 3 jou nan garaj, yo ban m machin rezèv ki pa pwoblèm. Sou machin rezèv la, m te gen posiblite pou m travay nan Uber, m still kontinye ap travay nan Uber. An menm tan, m t ap travay nan konpayi ke m t ap travay la. Pa bliye, tout epòk sa yo, mwen selibatè. M selibatè, bagay sa yo, m t ap viv nan yon kay avèk yon lòt patnè, nou te konn divize tout depans ki t ap fèt nan kay la. Asirans lan voye pran machin nan, yo voye l bay moun pou ranje, mwen bay kòb patisipasyon yo mande pou m bay la, machin ranje, yo fin ranje machin nan, m kwè se yon 12 jou, yon bagay konsa, m pran machin mwen, m ap frape. Tout la, bagay kòrèk nan men m. Travay, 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 travay konsa, men tanzantan, machin nan mande yon ti reparasyon pou fèt ladan l, m depanse kòb. Tanzantan, machin nan mande pou yon ti bagay, m depanse kòb. Alepòk, m pa t gen twòp pwoblèm pase sa. Apre anviwon 1 an, 1 an 3 mwa, 1 an 4 mwa, petèt 1 an 6 mwa, pandan m ap monte yon ti mòn konsa ke machin nan ta sipoze monte sou katriyèm, m gade mwen menm twazyèm pa ka monte ti mòn nan, se dezyèm sèlman. Machin nan vin fèb nan men m, epi l ap bay ratman. Mwen tcheke yon mekanisyen ke m te konn abitye bay chanje lwil, bay chanje limyè, bay sa yo nan machin nan. M tcheke misye, m di misye, a, fè yon koudèy pou mwen, paske machin nan fèb, m ta renmen konnen kisa k koz sa. Misye demonte machin nan, li fè, li mezire konpresyon k ap sot nan silend yo, machin 3 silend. Gen 2 ladan yo ki gen konpresyon nòmal, gen youn ladan yo, gade, menm, se tankou mwen menm ki t ap soufle yon balon. Fèb, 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 fèb. Misye di, e, sa m wè nan men w la frè m se motè. M di, en, motè? Premye fwa m tande bagay machin bay pwoblèm motè. M di, kèt sa m ta fè la menm? Misye di, a, monchè, e misye konn rele m Ayiti. Misye di m, Ayiti, e nèg pa m ou ye monchè, ban m ranje machin nan pou ou, m pa ka kraze w, se nèg pa m ou ye, m ap fè yon jan pou ou, m ap fè yon jan avè w kanmenm. M di misye, serye? Misye di, a monchè nèg pa m ou ye, pa gen pwoblèm la ou pa ka rezoud, bagay sa yo, se bagay ki nan mwayen w pou rezoud, w ap ka rezoud li nòmal. M di misye, pa gen pwoblèm, frape. Pandan m lakay mwen konsa, misye fin demonte machin nan, misye di mwen konsa, pou l ranje machin nan pou mwen, m ap bezwen 10 000 reyal. Pa bliye, 10 000 reyal frè m, se prèske kòb, yon tyè kòb machin nan vo sou mache a wi. M pa pale de kòb labank lan non. Pa egzanp, si m ta gen 30 000 reyal alepòk, 30, 35 000 reyal, m t ap ka achte yon machin konsa kach. Nèg la mande m 10 000 reyal pou l ranje motè a pou mwen. M di, a monchè chèf la, w kraze m. Misye di, a Ayiti se pi ba pri sa m ka fè pou ou, ou konnen nèg pa m ou ye. M di, a monchè. M di, menm 2000 reyal m pa gen non menn. M panse se yon bagay ki pral koute mwen 3000, 3500 reyal, sou sa m genyen, m panse m pral chèche moun ki fè m konfyans, ki ka prete m kòb, pou m prete yon ti kòb m bay ranje machin nan. Misye di, e, fò ta ban m 5000 reyal kounya la, e ke lè w ap vin pran machin nan pou ban m rès 5000 reyal la wi. M di, a, m pa kapab. M di misye, m pa kapab monchè. Ebyen misye di, sa w ap fè Ayiti, vann mwen machin nan. M di, yo monchè, w ap ranse menn. Yon machin ki gen pwoblèm motè ankò, e w mande m vann ou, ki pri m pral mande w machin sa la? Misye ensiste pou m vann li machin nan, m di non, m p ap vann li machin nan. M di misye, monchè, kòm m pa gen kòb, remonte machin nan pou mwen pou m mete l lakay la, apre sa pou m, lè m gen kòb m a pote l pou ou ranje l. Misye ap ensiste pou m vann li machin nan, vann li machin nan. M di a, m pa ka vann ou machin nan pandan ke gen pwoblèm motè a. Pyès ki pi enpòtan an, bagay ki pi enpòtan nan machin nan, li gen pwoblèm, kounye a w mande m vann ou machin nan konsa. Konbyen kòb m pral mande w pou li la? Ou konprann? Epi, nan menm moman an, gen yon nèg pa mwen ki tande nouvèl la, misye di mwen, a, monchè frè, men kòm m konnen se a machin w travay, gen yon nèg pa mwen k ap ka ranje machin nan pou ou, men a kondisyon w ap bay misye yon ti kòb tou piti, epi rès kòb la w ap bay misye l pa moso. M di, a monchè, m di, a monchè, ou sove m, monchè, ou sove m anpil, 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 mèsi anpil. Men nèg sa a se yon nèg ki lwen, anviwon 100 kilomèt de bò isi a, bò kote m rete a la. Se yon lòt vil nèt. De la etan, mwen solisite asirans machin nan, mwen mande pou yo voye yon remòkè pou mwen, pou m mennen machin nan ale. Avan sa, mwen rele patnè a, m pa di misye m jwenn yon lòt moun k ap ranje machin nan, m di misye, a, kòm m te di w, remonte machin nan pou mwen pou m mete l lakay la, lè m ka ranje l, m a ranje l, remonte machin nan pou mwen. Misye fache. Misye panse kòmsi m ta di w m ta sipoze ba l 10 000 riyal la pou l ranje machin nan. Misye di, a, machin nan p ap soti la a toutotan ke m pa ba l 500 riyal paske l te demonte machin nan. Ou tande koze? Misye di piske l te gentan demonte machin, fò m ba l 500 riyal pou l remonte machin. M di misye ou pa ka fè yon ti diskont pou mwen, pou ta fè l pou 300 riyal. Misye di non, negatif, 500 riyal pou m ba li. Misye pa fè anyen nan machin. Misye pa ranje machin nan. Misye just demonte. Misye di fò m ba l 500 riyal. Machin nan gentan nan men misye, m reziye m, m reziye m, m voye 500 riyal misye ba li. Misye remonte machin nan ankò, tout bagay nèt. Mwen tcheke remokè, mwen ale, mwen pran machin nan, mwen bay li, m fè yo voye machin nan ale. W al wè kisa misye fè a machin nan. Pandan lòt nèg la ap ranje machin nan konsa, m te gentan ba misye ti kòb a la rantre a, bagay sa yo pou misye ka achte pyès. Tanzantan, tanzantan sitwayen sa ap rele m pou l di m machin nan manke pyès. Depi se ti pyès enpòtan, piti, machin nan te genyen, misye vòlè tout premye nèg la, premye mekanisyen an. Se yon metye ki gen yon pakèt nèg ki pa serye ladan l, yon pakèt, gade, nan deplèz ak nèg ki serye ki mekanisyen. Men se yon metye ki gen yon pakèt vòlè ladan l. Se yon metye ki gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt moun ki pa serye ladan l baz. Ou pral tande pi devan. Tanzantan nèg la rele m, misye di m machin manke tèl pyès. Tanzantan machin manke tèl pyès. Kounye a la, machin nan ki te sipoze koute m pou l ranje anviwon 5000 reyal, mwatye kòb nèg la, premye nèg la te mande m nan, bagay la vin ap ogmante, pri a vin ap ogmante. Tanzantan nèg la ap di m li pa jwenn tèl pyès. Kounye a pou m ap achte pyès voye ba li. Epi se konsa, misye fin ranje machin nan, gon dènye pyès nèg la, lòt nèg la te vòlè. Yo pa ka jwenn pyès sa a. Misye di, a, zanmi m, m ap voye machin nan ba ou. Pyès sa a, kòm machin nan ka woule avè l san li pou yon ti tan, ebyen, letan ou pran machin nan, w achte pyès la nan mezon. Baz, m rive nan mezon, bò isi a gen 2 mezon Ford. M pa jwenn pyès la. Se jouk yon kote nan vil la, kote yo vann, kote yo demonte machin pyès pa pyès. Pa egzanp, machin ki fè aksidan, ki pa ka woule ankò, yo demonte yo pyès pa pyès, yo vann ti pyès sa yo. Se nan konsa m al jwenn yon dènye ti pyès yon nèg te sere, m pase plizyè kote m pa ka jwenn. Yon dènye nèg ki gen ti pyès la, ki gen ti pyès sa a, misye te genyen l yon kote, misye ban m ti pyès la, m mete nan machin nan, yon ti pyès ra, chè. Ou konprann? M mete nan machin nan, epi m avanse. Pandan m ap peye machin nan konsa, m te, m pa konnen, yon 2 mwa, 3 mwa, men menm nèg yo, menm nèg ki te ban m kontak, premye nèg pou te ranje machin nan pou mwen, misye di m, a, monchè, si m te ou menm, m vann machin sa a, wi. Men mwen menm ki di konsa, a, monchè, yon machin fèk ranje motè, motè machin mwen kòmsi l te nèf, se kounye a m pral vann machin, m di non, monchè, pa gen bagay konsa. M kapab tann toujou. Frè m, m fè premye mwa, dezyèm mwa, twazyèm mwa, m ap peye machin nan, wi. Men, misye, nèg ki te ranje machin nan pou mwen, misye ban m garanti 10 000 kilomèt oubyen 3 mwa. Katriyèm mwa, senkyèm mwa, machin nan rebay menm sentòm li te bay anvan lè l te gen pwoblèm motè yo. Misye kon ti mekanisyen toupre lakay la, e misye di mwen, machin nan pann, machin nan pann motè toujou. Pi rèd. Lè m rele lòt nèg la, gade, misye pa konn sa pou l di m ankò paske pou li menm, machin nan pa ta sipoze bay pwoblèm motè ankò. Kounye a sa m di misye, m di misye, a, men sa m ap fè. Kòm nèg ou te bay soude motè a, se nèg nan vil kote m ye a li ye, m ap bay yon lòt mekanisyen retire motè a pou l pote bay nèg la soude ankò, dekwa pou misye pa touche menm jan l te touche nan premye fwa. Misye di m pa gen pwoblèm, fè sa epi n ap ale. Mwen pote machin nan bay nèg yon lòt mekanisyen ki bò isi a, menm vòlè yo toujou. Nèg sa, chak m pote machin bay misye ranje, menm si machin nan se yon ti pwoblèm, se yon ti bagay limyè sèlman pou misye met ladan l. Misye ap kenbe machin li pou l di m vin dèyè l demen, lè m vin dèyè l, machin nan toujou, misye ban m machin nan apèn pou m rive nan ponp gaz pou m fè gaz, se pa sa m pral lakay mwen pouse machin nan. Misye toujou woule machin li frè m tankou se machin pa l, li boule gaz li, epi li remèt mwen machin nan konsa. Bagay la konn fè m mal, men m reziye m, paske gen de pafwa tou, m konn pa gen kòb, m konn pran machin nan m bay misye ranje l, epi apre sa a, m konn peye misye apre. Frè m, koze pa pou ou. Pandan m fin pase kondisyon a misye konsa, m di misye, yo, w ap ranje machin nan pou mwen, men w ap ban m motè a pou m al pote bay nèg sa ranje, epi pou misye ranje motè a pou mwen. Misye di m, non monchè, bon si nèg sa te mal ranje l premye fwa, ou panse li pral ranje l dezyèm fwa ankò? Non monchè, m gon nèg de konfyans, m ap bay ranje, m ap bay ranje motè a pou mwen, pwoblèm ou rezoud. M di misye pa gen pwoblèm, ranje l. Lè sa m peye misye kenpòt 3000 reyal. 3000, 3500 reyal m peye misye, 3000, prèske 4000 reyal m peye misye. Pou misye ranje motè machin nan dezyèm fwa. Apre sa, chè ami, mwen fè tantativ pou m vann machin nan plizyè fwa. Pandan m ap eseye vann machin, gon premye fwa m al yon kote pou m vann machin nan, alepòk m t al a madanm mwen, m toujou al a madanm mwen. Premye fwa a, li twouve kòb li ban m pou machin nan twò piti, li pa vle. Li di non, ou pa ka vann machin nan konsa, patati patata bagay. Dezyèm kote a, menm bagay la. Twazyèm kote a, menm bagay la. Twazyèm kote a, yo t ap fin achte machin nan nan men m, sa k t ap ret pou mwen an se anviwon 1000 riyal yon bagay kòm benefis. Li pa dakò. Men mwen menm, m te bezwen vann machin nan pou m te ka libere tèt mwen, pou m gen kredi pou m achte yon lòt machin. Li pa dakò. Kounye a la, m kenbe machin nan. Pa bliye, machin nan refè motè dezyèm fwa. Mwen kenbe machin nan, m ap woule, men tanzantan, tanzantan machin nan bay pwoblèm. Tanzantan machin nan bay pwoblèm. Depi w wè machin kòmanse ba w pwoblèm motè, zanmi m, konsèy mwen pou ou, se vann li. Si se pa sa, se san rete l pral ba w pwoblèm. Kounye a la, m te anvi vann machin nan nenpòt jan, men m di kèt, si machin nan ap bay pwoblèm tanzantan, fò m jwenn yon moun ki ka ranje l pou mwen, ki pou mete machin nan nan kondisyon ke si m vann yon moun li, pou aprè yon mwa pou moun nan pa vin kouri dèyè m pou l di m te vòlè kòb li, machin nan pa t bon. Se nan konsa pandan machin nan ap bay ti pwoblèm konsa, m mennen l ba yon lòt mekanisyen ki diferan paske m gentan, tout mekanisyen m fè eksperyans, pyès pa bon. Lè m rive kot mekanisyen sa a, m mennen machin nan ale, ale, pandan machin nan ap kouri konsa, se mwen ki mennen machin nan ale. Lè m al pran machin nan, nèg yo di m machin gen pwoblèm motè ankò. Twazyèm fwa. Kounye a la sa k vin pase? Adje. Mwen tounen, pa bliye, nèg la te ranje machin nan pou mwen anviwon 2 mwa avan sa. Kounye a la, lè m rele nèg ki te ranje machin nan, motè a, dezyèm fwa a, di misye, o, men m vin ba ranje machin nan kote la, yo di m gen pwoblèm motè, bay sa. Kòm machin nan nan garanti, degaje w pou ranje machin nan pou mwen. Misye di pote machin nan ba li. Wè se te kounye a, se te kounye a, gade m p ap fè sèman. Kote m te ba, kote m te pote machin nan bay ranje a, yo t ap degaje yo pou yo fè machin nan pati ban mwen nan jan yo vle. Li pa fèt, kounye a, bon, kounye a, lontan m te nèg ki te poze, m te nèg ki relax, bagay sa yo, nenpòt sa yon moun fè m, m bay vag. Men kounye a m p ap bay vag, m p ap bay vag. Devan dwa m p ap bay vag. Mwen te sipoze fè nèg yo ranje machin nan sou plas ban mwen. Paske li pa fè okenn sans pou m pote yon machin ba ou k ap kouri, pou remèt machin nan sou remokè. Se remokè m oblije solisite pou yo pote machin nan ba lòt nèg la, pou misye ka wè èske reyèlman se pwoblèm motè machin nan genyen. De la etan, misye resevwa machin nan, li devise kote pou l devise, l fè tès. Lè misye al gade pou l wè, nèg m te ba ranje machin yo, nèg yo kase 2 bouji nan machin nan. Machin nan anviwon 3, 4 bouji, m pa raple m. Nèg yo kase 2 bouji. 2 bouji nèg yo kase! Nèg yo pa ka idantifye ki kote pwoblèm nan te ye, enben nèg yo di machin nan gen pwoblèm motè. Misye nèg just chanje bouji yo, machin nan repran nòmal. A monchè, m pa ba manti, m rele lòt mekanisyen an. M manke yo dega baz. Non, m manke nèg yo dega. Kounya misye di m wi, l ap remèt mwen kòb la, l ap remèt mwen kòb bouji yo, bagay sa. M di non monchè. Alepòk, tèlman fache, m di misye non, m pa konn afè w, m pa byen pale avè w, m pa bezwen lajan w, m pa ka ba nou yon machin k ap kouri, epi pou nou remèt mwen machin nan sou remokè, pou n di m se pwoblèm motè pandan ke gen yon lòt nèg ki ranje machin nan, li just ranje bouji, chanje bouji yo epi machin nan pati nòmal. Monchè, misye pa konn sa pou l di, li di m bon, si m vle pran kòb, si m vle retounen vin touche kòb bouji yo, bagay sa. M kite misye, m pa tcheke misye ankò. Apre dènye mekanisyen an fin ranje koze bouji yo nan machin nan, mwen vin pèdi konfyans nan machin nan. M di, a, yon machin konsa m pa ka fè obe avè l. Tanzantan machin nan pann, tanzantan machin nan pann, tanzantan pou chanje yon bagay, m vin about, m di negatif, m p ap chanje, m p ap kouri machin sa ankò. Mwen pran machin nan, mwen voye l bay bèlmè m ki an pwovens, epi mwen tcheke yon machin lokasyon, m ap woule. Pandan m gen machin lokasyon nan men m konsa, epi gon bon lè bèlmè m rele m, li di a pitit mwen, e menm jouk byen lwen la a, machin nan pann avè m, mwen rele yon mekanisyen pou l ranje, pou l eseye ranje machin nan, li di m machin nan gen pwoblèm motè ankò. E pa vre! Ay, m ap kriye, kriye m ta sipoze kriye. Li di m machin nan gen pwoblèm motè ankò. De la etan, m te genyen bagay nan machin nan ki pou remoke machin, lòt machin nan. A machin lokasyon, m ale byen lwen, li pa 200 kilomèt a bò isi a. Mwen pran kòd, Mwen rale machin nan, mwen mennen l kay bèlmè m, mwen kite machin nan la, ap pran pousyè, mwen pa janm fè anyen ladan l. M di, ra se ra se ta, machin sa m ka toujou kouri l pou m al achte yon ti pen deyò a, pou m al nan sinema, pou m al nan restoran, bagay sa yo. Men m pa gen dwa janm fè Uber avèk machin sa ankò. Sa, se te mizè pa m nan koze machin pèsonèl. M depanse menm sa m pa genyen, m depanse depi se kat de kredi m te genyen, m depanse tout nan machin nan. Lajan prete, prete m prete pou m ranje machin. Depi se ti bagay, tout sa m te genyen nèt m depanse nan machin nan. Sa se premye sa w dwe konnen nan machin. Ou ka toujou achte yon machin pou fè Uber. Men depi w mal chwazi, se la pwoblèm ou kòmanse. Se la pwoblèm ou kòmanse, ou pral pase mizè anpil, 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 tankou jan m te pase mizè a baz. Sa w sipoze konnen, li pa difisil pou achte machin nan peyi etranje. Men sa ki difisil la, se kenbe machin sa a nan kondisyon pou l ap fonksyone nòmal. Ebyen se la a, machin nan te apovri m nèt, rive yon lè, m di si m pa tcheke machin lokasyon, m p ap ka woule nòmal jan m ta sipoze woule a. Ebyen de la etan, m pran machin nan m lage l yon kote, se pousyè k ap manje machin. Tou resaman la m te ba yon mekanisyen gade l la pou mwen, misye ap ranje pwoblèm motè ankò wi. Misye ap ranje motè a pou mwen. Apre sa de machin nan fin ranje, m ap tcheke yon mwayen pou m vann li, epi pou m achte yon lòt machin. Kounye a lavi m pale w de mizè ke m rankontre nan koze lokasyon machin. Depi lè m ap lwe machin, m kapab di gon seri de bagay ki karakterize tout kote k lwe machin. Ki se vòl, abi de konfyans, pèt de tan, epi gen anpil ladan yo ki renmen pran avantaj sou moun. M pral eksplike w. Premye kote m te lwe machin nan, m te gentan di w sa deja, se te an 2021. M pa t gen twòp pwoblèm avèk machin sa paske moun ki te lwe machin nan se te patnè m, se te zanmi m, misye pa t ban m pwoblèm pase sa. Lè pou m chanje lwil, misye di m ki kote m al chanje lwil. E se nan machin sa a tou m pran pakèt eksperyans, m aprann chanje wou, leve pàn kawoutchou, e m aprann tou lè ke yon moun frape machin ou, si w pa fè moun sa ranje machin nan, ebyen kòb la se kòb pou repare machin nan se nan pòch ou l ap soti. Epi tanzantan tou, zanmi an te konn rele m, li mande m pou m voye foto machin nan ba li pou l verifye. Paske jeneralman, kote ki lwe machin yo, yo pa renmen kite pou ap koze avèk machin nan kraze. Apre sa a, mwen te vini remèt zanmi an machin nan pou m te kapab achte machin pa m, sa pa t pwoblèm ditou. Epi misye te remèt mwen kòb mwen, m pa t gen twòp pwoblèm avèk zanmi sa a paske se te zanmi m. Lè machin nan vin ban m pwoblèm motè a, mwen vin al lwe machin nan konpayi ki rele Localiza. Localiza se yon bon konpayi, se yon gran konpayi ki tèt chaje, bagay wololoy. Men, gon pwoblèm ke m te gen avè yo, yo te toujou pran kont mwen an kòm si se te kont pa yo. Localiza gon patenarya ke l fè avèk Uber ki pèmèt li pran posesyon de kont ou an. Sa vle di, lè w kòmanse travay, tout lajan ke w pral touche nan kont ou an, ebyen se Localiza ou pral jwenn. Epi yo pral kòmanse repase w benefis yo, se lè ou fin peye tout kòb machin nan pou semèn nan. Men sa m vle di. Lè w lwe machin nan Localiza, ou fin siyen kontra a, pati ou wè ki make gen nan aplikasyon an oubyen revni nan aplikasyon an, yo pran l sou responsablite yo. Chak ti kòb ou fè atravè aplikasyon an, y ap pran kòb sa a kòm pèman. Si kòb la kont nan fen semèn nan, yo repase w rès yo. Si l pa kont, yo voye resi a ba ou pou peye rès kòb la pou konplete kòb la ba yo. Yo te konn bay bon sèvis, men m pa t renmen pati sa a. M te lwe machin nan men yo pou m te fè yon mwa, nan 22 jou m te pot machin nan ba yo, yo te di m, a, m ap peye penalite pou rès jou yo. M di, pa gen pwoblèm, m mèt touche tout penalite. Epi youn nan dezavantaj ki te gen nan Localiza, se ke yo ba w sèlman 1500 kilomèt pou woule pa semèn. Pandan ke mwen menm, m se nèg, menm si bagay yo pa bon, m se nèg k ap fè 2000 kilomèt, 2100, 2300 kilomèt alèz pa semèn. Apre sa, sa te vin lakoz, chak kilomèt eksedan yo, m te oblije al peye yo separeman. Si yo ban m 1500 kilomèt pou woule, enben ou woule 2000, enben nan 500 kilomèt ke w woule a, yo pral fè w peye yo pi chè. Yo gen dwa di w, ou pral peye 65, 75 santim pou chak kilomèt ke w woule. Sa vin fè w ke w peye yon gwo magogo lajan ke w pa t sipoze. Jiskaske m vin rive, m pa kapab ankò. Epi lòt bagay ankò ki te gen nan Localiza a tou, si w koupe machin nan fò, penalite. Ou fè koub a wot distans, avèk, m pa konnen, a wot vitès, penalite. Ou frennen machin nan brisk, penalite. Tout jan w vire se penalite. A, monchè, m te about, m te bouke avèk bagay Localiza a. M remèt yo machin yo, epi gwo patnè m, m te tcheke, m te di misye, monchè, kote w lwe machin nan? Misye te ban m kontak moun ki lwe l machin nan, men misye te twò avèti, misye di m, a, nèg sa e vòlè l ye wi. Misye pa pwomèt ou kòb kosyon non. Monchè, piske m te gentan bezwen machin pou m travay, m di pa gen pwoblèm, m ap lwe machin nan men zanmi an kanmenm. Monchè, misye woule m, li woule m, li woule m, nèg ki lwe machin nan, misye vin ban m yon machin kanmenm. Men, m te sipoze ba misye 1500 reyal kòm kosyon, m pa ba misye 1500 reyal kòm kosyon, m ba misye 1200 reyal paske machin li te sipoze ban mwen, li pa ban mwen l. Epi, m te gen 1500 reyal la, e m di, a, chèf la, monchè, gad tande. Ou te sipoze ban m machin ke w pa ban mwen l. Ebyen, m ap ba w 1200, lè w ban m machin ke w te sipoze ban mwen an, m a konplete lajan an ba ou. Misye pran 1200 nan men m, epi m vin ap peye misye pa semèn. Yo, nèg sa a, monchè, anfen, misye fè m pase mizè, misye fè m pase mizè. Vin rive yon lè, m vin about. Paske, lè machin nan pann, ou rele misye, li voye w kote yon mekanisyen. Lè w rive, mekanisyen an di w, li p ap manyen machin misye toutotan ke misye pa peye l. Sa konn fè m pèdi yon pakèt tan, pakèt tan, m rete m ap tann. Gen de pafwa tou, ou rive nan garaj la, e ou rele misye pou misye ka peye mèt mekanisyen an, paske jeneralman mekanisyen pa janm renmen manyen machin misye toutotan misye pa peye, paske misye dwe di anpil, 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 anpil. Epi, sa konn vin fè m pèdi pakèt tan, w ap rele misye ou pa ka jwenn li. Si machin misye an pann avè w le wikenn, se nèg ki toujou renmen bwè pou l sou. Si machin misye an pann avè w le wikenn, lage machin nan yon kote al fè wout ou paske w p ap jwenn misye. Misye se te mizè tout tan, mizè m ap pase a misye. Gen de bagay misye te sipoze pran an konsiderasyon nan machin nan, se mwen ki peye yo nan pòch pa m paske m gentan konnen si se misye m al bay rezoud pwoblèm sa, li pral fè m fè kenpòt 3, 4 jou atè, m pral pèdi lajan. Se vre l ap diskont jou sa yo nan pèman an, men se mwen k ap pèdi. Lè w fè 3, 4 jou atè, menm si yo diskont pou ou, yo fè diskont pou ou, se ou k vin pèdi paske se pa sèlman lajan peye machin nan ke w ta fè, ou ta fè benefis tou. Monchè, sa vin lakoz mwen yon pakèt imilyasyon m pran, paske tout kote misye voye m, swa al achte kawoutchou, swa al ranje pyès, swa al ranje pati elektwonik, bagay sa yo, e depi w rive, ou di se entèl ki voye w, moun nan di yo p ap pran machin misye toutotan ke misye pa peye. Monchè, vin rive yon lè m about, m pa kapab ankò, m pote machin misye ba li, men avan, m te sipoze pote machin misye a nan samdi, m pote machin nan nan lendi, paske m te gentan konnen, zanmi yo te gentan pale m, li te di m misye p ap remèt ou kòb kosyon an, m pran 2 jou a, m pran dimanch, lendi, m pot machin nan ba misye lendi, epi m bat pou m fè ti kòb kosyon m nan, m antre kòb mwen. Apre sa, malgre sa, m rele misye, m rele misye pou m di misye, a yo, kòman fè ou ban m kòb kosyon m nan? Misye pa janm reponn apèl jiska prezan. Men piske m te gentan fè 2 jou a pa, m tire ti kòb mwen an, m ba l vag. Kidonk, m tou pèdi kòb kosyon sa a. Paske m te gentan, zanmi yo te gentan avèti m. San ke m pa t gen espwa kote m te pral lwe machin, mwen, pandan m chita lakay la konsa, m te fè, m pa konnen se yon semèn konsa m te fè atè. Gon zanmi madanm mwen ki refere m yon lòt moun, li di m se yon bon nèg, bagay sa yo, mwen m pa t vle lwe machin nan men patikilye ankò. Li di m non, se yon bon moun, ou kapab lwe machin nan men misye. Mwen pran kontak zanmi an, te te tou prè lakay la, m ale tcheke misye, misye ban m yon lòt, yon machin. Monchè se menm jan avèk lòt nèg la misye. Chak fwa, misye te pi mal toujou li menm. Misye gon bagay li fè, pa egzanp, lè misye lwe machin nan, plis machin nan fè tan nan men w, se mwens li bon pou misye. Misye fè tout sa l kapab pou m fè kòlè pou m remèt machin nan. Jiskaske m vini, m fè kòlè, m remèt misye machin nan. Men, monchè, franchman, se te mizè sou mizè sou mizè. Paske, gon lè, m pral ba w sa misye fè, gon lè machin nan ap bay lwil. Mwen menm ki nan enterè misye, m di misye, yo, machin nan ap bay lwil, bagay sa yo, l ka ba w pwoblèm pi devan, fè yon fason pou rezoud pwoblèm bay lwil la. Men misye gon bagay li te konn fè m souvan, se la m pral kenbe misye. M pot machin nan ba misye. Kisa misye fè? On machin ke w ba l bay nan garaj, se pa yon machin ke w ba l lave. Ebyen, piske misye te gon car wash, sa misye fè? Misye al bat pou l lave motè a kote k ap bay lwil la. Dekwa pou l kapab di m machin nan prè pou m vin pran l, san ke l pa bay ranje l. Paske misye konn fè m sa souvan. Epi, pandan misye al voye dlo nan machin nan, misye al mouye pati ki rele modil, oubyen an pòtigè yo rele l módulo. Ebyen, misye al mouye ti pati sa a, pati ki rele memwa, ba yo rele memwa machin nan, misye al mouye l, machin nan pa nan men misye. Ya, misye nan sousi pou l pran avantaj sou mwen, ebyen l fè defisi. Zanmi an pran kenpòt yon semèn pou misye bay ranje módulo sa a, frè m. M fè yon semèn atè, san machin rezèv. Monchè, lè m wè misye se yon nèg ki pa serye, magouyè, misye ap fè tout mwayen posib pou m remèt machin nan pou li, pou m pote machin nan ba li. Monchè, finalman, san bri san kont, m remèt misye machin li. Epi, lè mwa rive pou misye remèt mwen kòb kosyon 1500 reyal ke m te ba li a, misye di m te remèt li machin nan kraze. Adje. Misye di m te remèt li machin nan kraze. Lè m rele granmoun ki te refere misye a, dam nan voye yon foto ban mwen. Pou wè kijan nèg yo dezòd. Dam nan voye yon foto ban mwen. Li di m, a, monchè, ou remèt machin, nèg la machin nan kraze, men sa misye di m ou fè nan machin nan, enben si w fè l vre, enben misye pa gen kosyon l ap ba ou paske chans pou mwen, nan moman ke m t ap remèt misye machin nan, mwen fè foto tout 4 kwen machin nan. M voye foto bay dam nan, m di dam nan men dat m te remèt misye machin nan, men machin ke m te remèt misye a. Entak! Entak! Monchè m pa konn sa misye fè, si se yon bout fè misye pran, si se kèk klou misye pran, misye griji machin nan w konnen menn. Misye griji machin nan, li voye foto a bay dam nan, li di dam nan se mwen ki fè, se mwen ki fè, se mwen ki griji machin nan. Ou wè nan ki nivo nèg yo pa serye de yo a. Monchè, lè m wè misye soti pou l manje kòb la vre, sa m fè, m al nan leta pou misye. Gon bagay yo rele tribinal ka piti. Tribunal de pequeno caso. Epi, m al fè yon plent pou misye. Gade, misye mande m negosye. Misye mande m negosye, m di m p ap negosye. Ay, m te gentan, m di, olye misye manje kòb sa, fò m fè l depanse l kanmenm. M di misye m p ap negosye. Men, lè misye mande m negosye a, li pa di m, li pa pran responsablite a, li pa di kòmsi m ta di w, a monchè, ou te mèt machin nan byen vre, se sa rive, bagay sa yo, se mwen ki koz li rive, bagay sa. Non, misye tyen aske se mwen ki fè sa a menm. Sa, machin nan l grije a wi. Misye tyen aske fò m pran responsablite machin ke m grije a epi rès monnen an l ap ban mwen l. M di negatif. Monchè gade, n al lajistis. Misye pran avoka, mwen m te pa ret san avoka. Ay, m gentan konnen avoka isit pa ba pri. M fè yon 2 seyans a misye san avoka, ak mwen m te san avoka, misye te avoka. M gentan konnen avoka ap manje kòb nan men misye. Aprè sa m vin bay bagay sa vag. Paske m gentan konnen m pral pèdi yon pakèt tan bagay sa yo. M di, ah, bon, ban m kite sa, ban m kite sa konsa. Paske m gentan konnen avoka misye pran, avoka pran plis 3500 riyal kosyon an misye te bay la. Ay, m fè misye fè defisi pou kòb la. Aprè sa, m vin al lwe machin nan konpayi kote m lwe machin aktyèlman la. Sa fè 5 kote. Men frè m, konpayi sa a, alaverite, yo pran responsablite pou yo ranje machin nan. Si machin nan fè yon 2 jou an pàn, yo ranje l. Men pwoblèm ki gen nan konpayi sa a, se prèske menm bagay avèk lòt nèg yo. Chak fwa nèg yo refere w nan yon garaj, ki pa garaj yo afilye, mèt garaj la toujou mande fò yo peye dabò, answit pou yo manyen machin nan. Paske moun sa yo dwe di, m pa konn sa k fè sa. Moun ki lwe machin toujou dwe di, toujou dwe di. Sa vin lakoz, gen de pafwa w ale pou rezoud yon pwoblèm, ou pèdi yon pakèt tan. Tou resaman, m te gen yon bagay gaz, m te al bay ranje nan machin nan, bay gaz èkondisyone. M rive a 11 è. Moun yo ki pran kou nan men moun ki lwe machin yo deja, yo tyen aske fòk mèt machin nan rele pou l otorize avèk vwa l pou yo manyen machin nan. E pandan ke chak fwa ou pral nan yon garaj, yo gen yon papye yo ba w, yo siyen ladan l, yo di pou al nan tèl garaj, epi otomatikman moun nan gen papye sa nan men l, l ap kapab revandike kòb li a. Malgre moun sa yo te gen papye a nan men yo, yo ranje yon machin pou konpayi a deja, konpayi a di l pa rekonèt papye sa. Sa vin lakoz moun yo mefyan, yo di depi yo pa peye, depi mèt konpayi a pa rele yo, pou l ba yo asirans ke l ap peye, ebyen yo p ap manyen machin nan. Men sa vin lakoz frè m, m fè plizyè fwa nan bagay sa, poutèt èkondisyone. Alepòk sezon lepli, ou pa ka poze machin nan lapli san èkondisyone, li p ap bon pou ou. M vin rive lòt bò a yon lè, nan 11 è, zanmi m, letan pou n jwenn pwopriyetè machin sa a, pwopriyetè, direktè jeneral konpayi a, pou misye pran responsablite, pou misye voye lajan ale pou yo ranje bagay la, monchè m fè kenpòt de 11 è a 5 è edmi nan bagay sa a. M pèdi yon pakèt tan. Lè konpayi a voye m nan garaj pèsonèl, ou ta di konsa, a monchè kounye a se garaj pèsonèl yo, garaj pa yo, garaj prive yo. La m pral, m pa konnen, m pral byen pase. Non, non monchè, ou pa byen pase non frè m. Ou gen dwa al rezoud yon pwoblèm. Ann di, yo gen dwa ba w 4 kawoutchou pou al met nan machin nan, nan garaj prive yo. Lè w rive, ou gade wè kenpòt 10 nèg gentan nan liy. 10 nèg sa yo, chak vini gen yon pwoblèm ki diferan. Genyen k ap pran plis tan, genyen k ap pran mwens tan. Ou ta ka di konsa, a monchè, piske se yon kawoutchou ou vin chanje, ou pral pase pi rapid. Non monchè, w ap tann tout 10 nèg ki te anvan w yo pase, apre sa ou pral rezoud pwoblèm nan. Sa vin lakoz, menm si se yon ti pwoblèm byen senp ou vin rezoud, sa vin lakoz ou konn pèdi tout jounen an, sa, monchè, bagay tèt chaje nèt, bagay tèt chaje, bagay pèd de tan sa a. Yo, anfen, non sèlman lè w pran yon tikè, lè w pran yon tikè, ou ta sipoze peye avèk diskont, si w ap peye l avan lè, konpayi a pa dakò. Yo fè w peye lajan an plen, yo ba l peye l a diskont, yo voye pwen an sou pèmi pa w, e ki ba l peye l a diskont, yo fè ti kòb sa sou. Dezyèmman, konpayi a vire tounen, l ap mande pou w al fè vistoria. Vistoria se yon sòt de ankèt pou yo wè kijan machin nan, yon sòt de verifikasyon, pou yo wè èske machin nan kraze, sa k gen nan machin nan, sa k gen sesi, sa k gen sela. Si machin nan pran yon ti frap, y ap mande, y ap ba w 10 jou pou ranje machin nan ba yo. Si w pa dakò ranje l nan garaj pèsonèl ou, ou nan garaj kote moun kote w gen kontak, y ap mande w tou, oubyen si w pa dakò, y ap fè w ban yon kòb pou yo ka ranje l nan garaj pa yo kote yo espesyalize nan penti, bagay sa yo. Epi, youn nan bagay ki konplike kote m lwe machin nan toujou fè, chak fwa machin nan gen pwoblèm, gen de kote w ap pase. Ou pral pase nan baz, ki pa twò lwen nan la, anviwon 3, 4 kilomèt de lakay mwen. Ou pral pase nan baz, nan baz la yo pral fè verifikasyon, yo pral mande w kisa machin nan genyen, ou pral di kisa machin nan genyen, y ap ba w yon papye ki rele yon sòt de otorizasyon, ou pral nan garaj kote yo afilye a ki jouk nan yon lòt vil ki pa lòt bò. Tout sa yo frè m, se tan w ap pèdi, se gaz w ap depanse ke yo p ap ranbouse w. W ap sot lakay ou, ou pral nan, sof si machin nan pa ka kouri. Si machin nan pa ka kouri, w ap remòke ap vin pran l, yo pral mete l dirèkteman nan garaj ou. Men depi machin nan ka kouri, mwen di ou bezwen chanje, m pa konnen, yon fren, plakèt fren, bagay sa yo. Ou pral nan baz, y ap ba w otorizasyon, epi apre sa, apre otorizasyon sa, ou pral jouk nan kote peyi pèdi sa a, pou al ba ranje machin nan. Bagay tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Anfen, avèk eksperyans ke m fè nan machin lokasyon, eksperyans ke m fè nan machin m achte, sa vin fè ke mwen prefere machin achte pou divès rezon. Sa m di a, li valab pou mwen menm, li pa valab pou ou. Mwen ap toujou ankouraje yon moun ki ta renmen antre nan aktivite chofè aplikasyon, lwe yon machin anvan. Nenpòt moun, m ap toujou konseye w sa. Si w vle antre nan Uber, lwe yon machin avan. Sa se pou moun ki pa gen eksperyans a machin. Si w pa janm gen eksperyans a machin, ou pa janm gen yon machin ki m pa konn w ap woule pandan 6 mwa, 1 an, m t ap toujou ankouraje w, si w pral antre nan Uber, kòmanse, m pa konnen, fè yon 6 mwa, fè yon 7 mwa avèk machin lokasyon. L ap ede w anpil pou w pran eksperyans. Mwen, epòk lè m te lwe machin, Men mon, se nan machin moun wi m aprann leve pàn kawoutchou, met machin sou djak, fè derechany, ba machin dwèt, fè machin pati sou krank, kòman, bagay lè machin nan gen pwoblèm batri, ou pouse l pou lage l desann nan pou fè l pati a. Tout sa yo se eksperyans ke m akeri, ke m pa regrèt menn. M gen yon zanmi pa m ki achte yon machin tou resaman la a, machin nan te gen pwoblèm batri. Tout bagay ke m te ka fè, si m pa t gen eksperyans a machin, misye rele yon nèg, yon kote k ap vann batri, yon mekanisyen. Misye fè mekanisyen an vin chanje batri a pou li. Lè konsa kisa w fè? Ou peye nèg la deplasman l, ou peye batri a petèt pi chè ke w ta sipoze peye l paske fò nèg la fè ti kòb pa l tou. Men mwen menm ki gentan gen eksperyans, ki gentan gen eksperyans a machin, m pa t ap fè sa. Si yon machin gen pwoblèm batri nan men m, m ap fè l pati. M pa benyen moun pou m fè machin pati san batri. Lè m di san batri a, batri a dichaj. M t ap just fè machin nan pati, m al kote k vann batri, m t ap peye batri a byen pi ba pri. Menm kote yo vann batri a, y ap enstale l pou ou san bri san kont. Sa ap fè w ekonomize yon ti kòb. Men si w pa gen eksperyans nan machin mèt la, pa gen mwayen pou w pa pran nan kou sa a. Mwen menm, m pa gen moun ke m peye ki pou leve pàn kawotchou pou mwen. Si kawotchou a eklate, la a vre, m ka al tcheke yon lòt nèg bay sa paske m pa ka rezoud pwoblèm sa a. Men depi se flit, m pa bezwen moun ranje bagay sa a pou mwen. M pa bezwen moun, kòmsi m ta di pou m fè machin mwen pati. Ou tande sa m di w? Nèg ki pouse machin nan la, kouri antre ladan l, voye l sou dezyèm oubyen twazyèm, pou machin pati pou mwen. Se sa wi. Oubyen m gen dwa gen yon kòd la, depi m jwenn yon kòd, m pa jwenn moun, m ap rale yon kòd la, gade m fè machin nan pati sou kòd. Sa e mwen ki gen, ou konprann sa? E bagay, se lokasyon machin ki pral ba ou. Pase, lè tan pou al achte yon machin pou ap fè tout eksperyans sa, machin nan ka kraze nan men w sanzatann. Men mwen menm, piske m pase plizyè machin, m pase kenpòt 10 machin deja. Yeah, m gentan pase kenpòt 10 machin deja nan Uber. M konn ki machin, si m pral achte kounye a la, k ap ban m pi bon rezilta ke yon lòt. M konn ki machin ki pi ekonomik ke yon lòt. Ou konprann? Sa se lokasyon ki ban mwen l. Paske lè w achte yon machin, ou kondane pou woule machin sa pandan 2 zan, 3 zan, 4 an. Pandan ke nan lokasyon an, ou gen posiblite pou chanje machin tanzantan. Men machin sa la, gade, m p ap fin fè ane avè l non, m ap chanje l talè konsa. Pou rezon sa a, mesye dam, mwen prefere machin achte avèk eksperyans ke m gen kounye a ke machin a lwe. Paske machin a lwe a zanmi m, gade, youn nan pi gwo pwoblèm ankò ki gen nan koze machin a lwe, se pwoblèm ou oblije peye a menm. Yo, bagay sa kraze m anpil, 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 anpil. Ane pase, de fevriye ane pase avèk fevriye ane sa a, mwen peye plis pase 30 mil reyal nan lokasyon machin mwen. 30 mil reyal! 30 mil reyal, e lajan yon machin wi baz. Mwen depanse 31 mil konbyen e kèk. Sa vle di, fevriye ane k ap vini ap fè m 60 konbyen mil reyal nan lokasyon machin mwen. A monchè yo ba w sèvis, se vre yo ban m sèvis, men se yon lajan ki p ap tounen ankò. Ou konprann? M dakò, m dakò depanse kòb la paske m gen eksperyans. Men, nan moman m ap pale avè w la, si m te gen posiblite, si m te gen posiblite achte yon machin kach, men pa kach non, achte yon machin menm si se yon konpayi k ap finanse l pou mwen, m t ap achte yon machin pito. Lòt bagay ki fè m di m t ap achte yon machin, se paske semèn sa a bagay yo yon ti jan raz nan lari a. M tou fè ti kòb pa m nan, m tou fè ti kòb pa m nan, menm si bagay yo raz. Men, gen de pafwa m soti byen ta menn, m santi m gon yon ti parès ki nan kò m. Si machin nan te pou mwen, monchè, m p ap ba w manti, m t ap pran kenpòt 15 jou vakans. M pa kapab, m pa kapab pase si m pa peye, si m kanpe m pa travay, fò m ta gon kòb sere nan lokasyon an pou m peye lokasyon an, yon kòb sere pou m peye lokasyon an. Si se pa sa frè m, kòb sa e nan pòch mwen l ap soti menn. Kidonk lè w vin gen machin lokasyon nan men w, ou oblije travay, kif kif, ou oblije travay menn. Sa li pa nan avantaj ou, malerezman, li pa nan avantaj mwen, malerezman, paske m ta byen renmen fè yon ti poze la, men m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Pafwa ou gen dwa pa twò byen, ou konprann, m di w gen yon fyèv, yon grip, ou ta di konsa, a monchè m pral fè yon de twa jou poze. Yo, lè se machin lokasyon ki nan men w baz, ou pa kapab menn. Pandan ke si se machin pèsonèl ou, ou gentan konnen ou pral peye machin nan jouk nan fen mwa a, Si w fè yon 2 jou poze, ebyen, nan dènye semèn mwa a, ou bay tout ou menm nan lari a pou fè kòb la, pou fè kòb w ap peye pou mwa. Men nan lokasyon pa gen sa menm. Nan lokasyon pa gen sa. Se vre, lè machin nan pou ou, ou depanse yon pakèt kòb, ou sesi ou sela. Men avèk eksperyans ke m gen kounye a, mwen konn ki machin k ap ban m mwens pwoblèm pase yon lòt, ki machin ki pi fasil pou ranje pase yon lòt. M pa t ap janm tonbe nan Ford Ka. Kou m pran nan Ford Ka, m pa t ap janm pran l. Kidonk eksperyans lokasyon bon pou mwen, men aktyèlman la avèk eksperyans m gen kounye a la, m ta prefere yon machin achte ke yon machin lokasyon. Avèk, bon, sa e rèv mwen, rèv mwen petèt 2026, m bezwen achte yon machin elektrik. Si w gen posiblite pou finanse yon machin elektrik, li pi bon pou ou toujou. Paske machin elektrik la, li pa al ba w pàn motè, li pa al ba w pàn radyatè, pàn sa pa sou kont ou ankò. Men machin elektrik pi chè. Se rèv mwen sa, se woule nan Uber avèk yon machin elektrik. Ok. Antouka mesye dam, se te sa m te gen pou ou. E machin lokasyon, machin a lwe, m te fè yon analiz konparatif de machin sa yo. E nou menm, sa pa valab pou ou non, sa valab pou mwen menm. Avèk eksperyans ke m gen kounye a de machin, m pase plis pase 10 machin nan Uber. Avèk eksperyans ke m gen kounye a nan machin, m ta prefere kounye a la, pandan m ap pale avè w la la, gen yon machin sou non pa m ke m ap peye pa mwa, olye m gen yon machin lokasyon nan men m. Men a kondisyon, machin ou genyen kòm machin pèsonèl ou a, bat pou gen yon 5000 reyal rezèv, paske lè machin nan an pàn, si machin nan pral pran yon semèn an pàn, m pa konnen, yon semèn, yon mwa, bagay sa yo, ou gen ti mwayen posib, ou gen ti mwayen la a, pou kapab still peye machin nan, e petèt lwe yon machin pou pa ret kanpe. Antouka, mesye dam, se sa m te gen pou ou jodi a, n ap kwaze nan yon epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! À la prochaine.